Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a. M di bonswa a tout fan nou yo. M di w mèsi avèk ou menm ki te pran tout atansyon w pou te sipòte chanèl pa w la, ki se Zoreken Team Reyèl. M di w mèsi avèk ou menm ki te bay sipò w, ke ou menm ki abòne, ou menm ki poko abòne, m di w mèsi pou sa. E travay la fèk kòmanse, travay la pa piti. Travay la se yon travay ki vrèman lou, nou fèk kòmanse. Men m ap di ou menm ki sponsor nou, m ap di w mèsi. Ok? M panse ke w p ap regrèt. Sou chanèl Zoreken Team Reyèl, w ap jwenn anpil bèl plezi, w ap jwenn prank, w ap jwenn challenge, w ap jwenn konsèy, w ap jwenn anpil bèl bagay ki pou fè w plezi e ki ap ka ba w egzanp nan sosyete nou an. Jodi an, kisa m pral pale? M pote yon ti konsèy pou ou. M reyalize anpil fwa, anpil laplipa de Ayisyen, yo kite bèt genyen larekonesans pase yo. Kòman sa? Lè m ap imajine m, m ap reyalize, daprè sa m wè ki ap pase, Ayisyen vrèman pa konpere. Ayisyen vrèman pa respekte moun. Ou ka imajine w, yon Ayisyen, ou fè tout byen avè l, ou fè tout sa k depan de ou menm pou w fè Ayisyen an plezi, pou ou menm ou konn se yon byen w ap fè, epi se yon mal w ap fè. Ou pa ta panse wè yon moun, ou resevwa yon moun lakay ou. Ou resevwa yon moun lakay ou, ou fè tout sa ou te kapab fè pou li. Moun nan, anpil fwa, li vin nan yon peyi, li pa pale lang peyi a. Ou menm ki te la, ki ansyen, ou pran li, ou ede l. Chak bagay l ap fè, ou ede li, ou pran l, ou pati avè l, ou menm pou w ka ede l. Ou regle tout bagay li, ou pale pou li, lè l bezwen bagay, ou pale pou li. Ou fè tout sa k depan de ou menm pou w ede Ayisyen sa. Ebyen, ou konnen menm Ayisyen sa demen si Dye vle, se li ki pral ènmi w. Ou konnen menm Ayisyen sa, se li ki p ap vle wè w. Ou konnen menm Ayisyen sa, se li menm ki pral dèyè pou l tiye w. Pafwa, Ayisyen sa tèlman joure w, li menm antre nan manman w. Bagay ou pa ta panse wi. Èske pou sa, èske nou ap sispann fè byen oubyen n ap kontinye fè byen? M ta renmen pou chak moun ki pral gade videyo sa, ki pral tande videyo sa, pou vini avèk opinyon pa w. Sa vrèman di. Pou ta gade, ou wè ou fè byen avèk yon moun, moun nan pa gen larekonesans, epi w fè byen ak yon bèt, bèt la gen rekonesans. Ou pa ta panse sa? Ebyen, ann ale, ann tande. Eskize m mes amours, m te pran yon ti poz, m t ap pale avèk yon zanmi. Ann ale, n ap rekòmanse. Sonje mwen te di nou, gen anpil fwa, nou kite bèt gen rekonesans pase nou. Ou ka imajine w, ou gon chen ou konn bay manje, chen sa ou pati, ou kite chen sa, ou fè 20 tan oubyen ou fè 10 an deyò. Lè w vini chen sa still konnen w. Chen sa still ap vole sou ou. Chen sa still ap sali w. Chen sa pa janm mòde w. Chen sa toujou ap pwoteje w tout kote ou pase. Ou ka imajine w, poukisa nou menm nou pa ka konsa? Poukisa nou pa ka gen rekonesans menm jan ak chen an? Sa vrèman malere pou nou. Antouka, chen pran, chen gen, se yon egzanplè pou nou. Ou menm ki pral gade ti videyo sa, m swete w pran swen gade ti videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè, epi ou menm ki poko abòne, abòne ak videyo a pou nou silvouplè. Èske w ap sispann fè byen? Èske w ap kontinye fè byen? Pa janm kite satan sa a fè w pa fè byen. Kontinye fè byen. Paske Bondye pa peye kòmansman, se lafen l peye. Mwen di mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a. M di w mèsi avèk ou menm ki pral abòne. Mwen di mèsi avèk ou menm ki pral kite yon like. M ap di nou, kenbe fèm. Zoreken pral pote anpil bèl plezi, anpil bèl bagay, anpil bèl love. Ou pap regrèt. Ou pap regrèt ditou ke ou te fè chwa sa, chwa Zoreken Team Reyèl la. Zoreken an se yon bon bagay. Kenpòt sa k pral pase, l ap toujou enfòme w ak bon enfòmasyon. M ap di nou mèsi. Babay, a la pwochèn. N ap wè nan yon lòt ti videyo. Babay.